Alò, n ap salye ou menm ki pral gade videyo sa. E w ap gade l avèk anpil atansyon. Pa bliye ke nou te fè yon videyo pou nou te moutre w ke ou menm ki gen yon kay k ap filtre, ki gen filtrasyon nan laj, nan lang dominik, nan lang espanyòl la, nou te moutre w kòman ke ou kapab prepare jis pou jere filtrasyon an. Sitou pafwa lè kay yo gen ansyen konsa, yo la lontan, ou toujou jwenn ke yo toujou gen filtrasyon. Pafwa kay la gen dwa fèt nan yon moman, nan menm moman, filtrasyon an kapab rive, sa ka rive. Alò, ou t ap gade premyeman, nou te moutre w kòman ke nou te netwaye, nou te netwaye kote ki te gen pwoblèm yo. Epi, dezyèm travay ke nou te vin fè, nou te pase yon bale, nou te netwaye. Apre ke nou fin netwaye, twazyèm travay ke nou fè, nou voye dlo, nou byen foubi tout espas tach ki genyen, tach nwè yo, nou byen foubi avèk yon bwòs an fè. E travay sa a nou fin fè l, e apre nou masiya. E masiya ke nou itilize a, nou pral moutre w, ou menm k ap gade videyo sa, pa bliye pataje l e abòne. Ou wè masiya sa, se Lanko, li rele silikonizè. Masiya Estatomerica Ultra Blanca. Se ke se li menm ki seya w, ki fèmen tout ti griyèt yo. Anvan ke ou itilize, depi se kote ou wè ki gon ti fann, ou dwe sipoze bay li. Men masiya, n ap moutre w li byen. Ou konprann? Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Ou wè masiya kòman l rele? Ou wè li? Premyeman, se Lanko. Lanko, ou wè li? Ki vle di ou menm k ap gade chanèl la, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, pataje l. Sa a li bon anpil pou griyèt yo ki pèmèt ke filtrasyon. Filtrasyon an se nan yon ti griyèt konsa li chache kote ke l rantre. Pa egzanp, ou jwenn masiya ke n ap itilize a tou, e ou jwenn seyadòl ke n ap itilize a tou ki pral seya w premye men ke ou pral bay la. Ou konprann? Ou wè li se menm bagay, silikonizè. Ou konprann? Ou menm k ap gade videyo a, pa bliye abòne avèk paj la, si w potko fè sa, peze ti klòch notifikasyon an pou w kapab resevwa tout, epi w ap fè yon kòmantè tou pou si w renmen travay la. E ou menm tou kapab vin aprann tou. E kounye a la nou pral moutre w kòman ke nou pral bay premye men. Premye men an ke nou pral bay la. Nou pral moutre w kòman ke nou pral bay li. Ok, pa egzanp, si w ap gade la, ou wè se yon kote ki nan filtrasyon yo te kraze. Yo te kraze, yo ranje l. Ou wè li, ou wè koulè li. E la kounye a la nou pral bay premye men an, paske li pa ka pran yon sèl men. Konprann, premye men sa lè ke nou bay li. Apre nou fin bay premye men an, se ke la, ou wè li, men sa se koulè penti, koulè penti ke n ap bay la, ki se seyadòl la. Ale la, ou wè li, ale la, apre ale la, apre ale la, ou menm pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje l, kèlkeswa kote ou ta ye a. Ou menm tou ki poko konn fè sa, ki poko konn kòman pou w kapab jere filtrasyon an, ou mèt ap gade ansanm avèk nou la, wè li, wè li. La sa se yon premye men. Ou wè depi nan premye men an la m kapab di w, apre ke l fin sèch la, monchè se gwo bagay. Wè li, wè li, sa se premye men an ke n ap bay la. Pa bliye ke apre premye men sa w fin bay la, ou gen pou kite l sèch. Ou gen pou kite l sèch, byen sèch. Pou jounen jodi a la, ou p ap ka bay yon dezyèm men menm kote a. Gen pintòl pa bliye ki fè l, men nou menm nou pa chwazi fè l. Ou konprann? Se Mayèt Inosan k ap pale ansanm avè w la. Ou konprann? Mayèt Inosan. Wisly! Ou konprann? Gen pintòl ki bay de men yon sèl kou jis pou yo fè kòb la sou moun nan. Men lè w fè sa, w fè yon fake travay. Nan lang anglè a, yo rele sa fake work. Wi. Ou dwe fè yon travay ki vrèman travay. Ou bay premye men an. Epi ou kite l pase yon jou. E lè w ap bay li a souple, ou pa bay li avèk yon tan ki umeda non. Ou bay li avèk yon tan ki cho, pa egzanp vè 10 è di maten. Konprann, solèy la cho. Ebyen se konsa nou fè videyo a pou nou kapab moutre w. Ou konprann? Nou fè videyo a pou nou kapab moutre w kòman plan travay la ye. Pa bliye ou menm ki gen filtrasyon sa k ap ba w pwoblèm, ou pa bezwen tcheke m dirèkteman. Dayè ou p ap jwenn mwen tou. Ou pa bezwen tcheke m non. Ou pa bezwen tcheke Inosan, ou p ap jwenn Inosan. Men ou menm pou kont ou w ap ka fè travay la pou kont ou. Alò nou remèsye w ki te sou chanèl la ki t ap swiv ansanm avèk nou. Nou espere jwenn yon lòt pwochèn fwa ankò pou yon pwochèn videyo. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, pataje l pou moutre yon lòt moun travay la. Tchaw!